menm gen pwoblèm pou m mete wòb. Gon seri de bèl wòb mwen gen la nan klozèt mwen. M pral nan maryaj dènyeman. E sa ki plis nève m ki fè m al fè vant mwen. M prale nan maryaj dènyeman. Mwen mezire rad, guys. Mwen mezire rad, mwen mezire rad, mwen mezire rad. Mwen òde rad, mwen depanse lajan, mwen òde rad sou rad. Mwen ale nan Fashion Nova. Mwen pakèt bèl ti wòb. Mwen òde. Vini yo vini, men gwosè vant mwen nan bagay la. Malgre m mete gèn, mwen mete bann vant. Oh, guys. Cheve sa n ap gade nan tèt mwen la, li soti nan Hula Hair. Ok. Before I even start the video, I wanna say thanks to Hula Hair for sponsoring this video. It's been a long time. Sa k ap fèt GFM, byenveni back channel la. Mèsi paske w klike sou videyo sa. I wanna say thanks to Hula Hair for sponsoring this video. This is not my first time working with them. They had sent me wigs before. Yo se cheve imen, ok? I have a discount code for you guys. Yes, I do. I'm gonna link it in the description box below. Oubyen tou, nou ka jwenn nan seksyon kòmantè a. Ok? So, yes. This hair, guys, I'm excited pou m try li because 30 pous. Kiyès ki pa ta renmen cheve curly 30 pous? Even though m p ap vrèman wè twò gran diferans lan, si l te straight, m t ap pi byen wè 30 pous lan, but ok, yo voye l avèk ti bann sa pou mwen. Recap, sa p ap mache avèk koulè skin mwen, m p ap ka itilize sa vre. Oh, I like this. Oh yeah. Oh yes. Mwen renmen paske li gen, li fèt konsa. Ooh. That. Oh, my Lord. Voilà. Mwen pa bezwen glue cheve a non. M pa bezwen fè anyen nan cheve a non. M sèlman bezwen just koupe devan sèlman wi. Paske sa yo mete ladan sere mwen pa dèyè tèt mwen. Epi tou, yo mete yon lòt elastik ladan ankò ki pou byen kole nan cheve m. And jan m pa renmen ap pede mete glue nan bagay mwen. Se yon videyo m ap fè, m ap jis mete yon ti bagay pou m mete fè li bèl. Pou melt li. You guys, cheve sa tèlman bèl. Epi tou li founi. Li bèl, li founi. Li pran pi fò ti mous mwen an. Okontrè, e paske mwen pa vrèman soti ansanm avèk li, se sèlman pou videyo a ki fè mwen pa mete tout mous lan ladan. Paske e pa soti m ap soti, m di, you know what, m pa vrèman bezwen itilize mous lan konsa. Twòp mous. Nou wè m ka pase li dèyè zòrèy mwen konsa la. So, m pa gen okenn pwoblèm. Nou wè? M pase li dèyè zòrèy mwen san pwoblèm. M gen ti cheve natirèl mwen m kite deyò. Si m vle m ka fè djèz, you know, ti devan tèt mwen la m kite. So, nou wè? M bat si bouda m. Oops. Li bat sou dèyè mwen. Li vrèman Oh my God. Li vrèman founi. I love it. Ah! Hey, imajine m pral nan vacation la. M mete cheve sa. Pitit, ou pa mande m koze. Nou wè, m pa menm fè anpil bagay pou m enstale cheve sa. Ok? Trè senp. Nou wè li parèt trè natirèl nan tèt mwen. M pa gen pil danfans mwen fè nan longè yo. M pa di bagay sa yo pa bèl, m pa di m pa konn fè l nan tèt mwen tou non. Men, m prefere ti bagay natirèl sa konsa, trè senp. M ap kite enfòmasyon yo nan description box la pou nou, avèk seksyon kòmantè a. Si nou enterese de cheve sa, pase achte li, nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt, ok? So, yeah. Mwen gen anpil videyo nan iPad mwen pou m edit. M just pa motive pou m edit yo. Because I feel like jan de videyo sa yo m pa wè mwen menm ki pral mete yo nan YouTube ankò. Gen anpil moun k t ap di, ok, Lou, poste yo, poste yo, poste yo, paske m pa konnen si nou te swiv mwen nan TikTok avèk Instagram. Mwen te share kote ke mwen t al fè vant mwen ankò. Gen nan nou ki konnen ke yes, m te fè vant mwen deja. Paske, you know, m fè 2 sezaryèn, m just pa t janm santi kò m nòmal lè m te janm, anvan m te fè timoun nan. E vant mwen te toujou, ankò m te ka di sa, vant mwen te toujou ouvè, tankou anfle. Gen de fwa lè m ap fè foto se rale m rale l vant mwen plat, men lè m lage souf mwen vant mwen gwo. M pa t janm te renmen feeling sa. So, lè m te bezwen al fè vant mwen, non, premye fwa m t al fè vant mwen, yo te di m konsa ke se tummy tuck pou m fè paske mwen gen pwoblèm mòso m yo ouvè nan gwosès mwen, vant mwen ouvè. So, pou m ta bon la, fòk yo ta fè yon tummy tuck pou mwen pou yo ta repare mòso m yo, pou mwen te ka gon vant ki nòmal, tankou menm jan m pa bezwen rale l pou l plat, oubyen m pa bezwen bagay. M te di, ah, m just bezwen, m di, m just, m ap just fè lipo a, m fini, m a gentan fè tummy tuck la. Oh, oh, m fè lipo a, bagay lan pi rèd. Men gwosè vant mwen, sa vle di la, lè m lakay mwen, e m pa nan kache pou entènèt la, m tankou se yon moun ki gen nenpòt 5 mwa gwo vant. Bon, lè w wè m rale l, e kòmsi vant mwen plat. Sitou lè m leve le maten menm. Vant mwen po, m rale vant mwen, vant mwen antre tou jous nan do mwen, pa gen anyen. Men lè m fin manje yon ti manje, m ap mache tankou se yon moun ki gen 5 mwa gwo vant. So feeling sa m pa t janm te renmen li. Se sa ki fè mwen te di, you know what? Bondye fè ke m ka gen mwayen pou m depanse kòb la, pou m al fè l. M priye Bondye, m tcheke avèk doktè, m tcheke, m tcheke, m di, you know what, m pral fè vant mwen, m pral fè tummy tuck. M pa t vrèman te care about the dèyè, paske m deja gen dèyè deja. Seriously guys, m pa t vrèman jamè, jamè, jamè. M pale a doktè a, m di doktè a konsa ke m pa bezwen pou mete sou dèyè, m pa bezwen dèyè m vin pi gwo, dèyè m deja gwo deja. M di konsa ke just ranje vant mwen, ranje, repare mòso m yo, fè yon tummy tuck pou mwen, fè vant mwen plat, vant mwen bèl, menm jan lontan. Li gen dwa pa menm jan avèk anvan m te fè timoun, men m pa bezwen pou fal mwen gwo. Mezanmi, m gen pwoblèm pou m mete wòb. Gon seri de bèl wòb mwen gen la nan klozèt mwen. M pral nan maryaj dènyèman. E sa ki plis nève m ki fè m al fè vant mwen. M prale nan maryaj dènyèman. Mwen mezire rad, guys. Mwen mezire rad, mwen mezire rad, mwen mezire rad. Mwen òde rad, mwen depanse lajan, mwen òde rad sou rad. Mwen ale nan Fashion Nova. Mwen pakèt bèl ti wòb. Mwen òde. Vini yo vini, men gwosè vant mwen nan bagay la. Malgre m mete gèn, mwen mete bann vant. Oh, guys, m pa ka mete ti dress kole sou mwen. M pa ka mete anyen. Like, m santi m enève lè m di nou sa. Ebyen, m di m pral fè vant mwen, fò m al nan, m al fè tummy tuck lan. M gen 3 timoun e m fè timoun yo nan laj bonè, yo ouvè mwen, vant mwen vin pa janm ka repare nan jan l te ye a. Mwen te nan dayèt anvan m al fè kò m, mwen pèdi nenpòt, m kwè nenpòt 15 liv, yon bagay konsa m pèdi. Si m pa, 13 oubyen 15 liv m te pèdi anvan menm mwen te al fè kò m nan. E m te wè yon chanjman nan vant mwen. Yeah, vant mwen te vin kase, men jan m di nou an, mòso m yo ouvè. Menm si m pèdi pwa, menm si vant mwen kase, m ap toujou gen pwoblèm sa. Paske lè m rale vant mwen, vant mwen plat, but lè li nòmal, li ouvè. Sa vle di la, se tummy tuck lan sèlman k ka ranje sa. Ok? So, sa te vin nève m anpil. M al fè vant mwen, e mwen te di konsa ke m ap fè videyo de A a Z. M filme videyo lè m prale, m fè videyo pandan m, you know, m fè anpil videyo. M gen anpil videyo m fè. E lè m nan recovery house lan, m fè videyo. An aprè m vin reflechi, m di, you know what, nah, m pa kwè m ka kenbe se konsa. Paske m te mete kèk videyo nan TikTok avèk Instagram pou wè moun ki t ap pale, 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 pale. M se yon moun, guys, m pa ka pran sekous entènèt la twòp. Gen anpil moun k ap di m, Kelly, ou mete videyo vlog yo, mete sesi, mete sela, mete videyo ou t ap fè kò w lan, bagay sa yo. I don't know yet. M ap panse. Wè m fè vant mwen, m gen konbyen semèn depi m fè vant mwen. Mwen jis ap reflechi, èske m mèt mete videyo yo? Paske m pa ka pran sekous moun k ap pale tenten. M di m ta mete videyo, m fout bloke seksyon kòmantè a pou yo pa pale. Paske m tèlman pa ka pran pale anpil nan men moun entènèt. Anfen. Anyways, m ba w konnen si m ap poste vlog yo. I don't know. Fè m konnen seksyon kòmantè a pou nou sa nou panse. Men m panse ke se yon bagay ke pou moun pa ta, gen anpil moun nan moman la ki ta bezwen al fè vant yo, se lajan yo pa gen. I'm telling you right now. Bagay serye m ap di nou la. Yo ta renmen al fè vant yo, yo pa gen kòb, podyab. But mwen menm Bondye fè m gras la, li ban m kòb pou mwen al fè vant mwen, m fè tummy tuck. Lè fini tou, mwen fè breast lift. So m pa kwè m ap fè ankenn operasyon ankò, menm, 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 ditou, ditou. I am done. I am so done. Fini. Ok? Twòp doulè. So, yeah. E jan m t ap di nou an, gen anpil moun ki ta renmen fè operasyon an, guys, yo pa kapab, podyab, yo pa kapab paske, men, yo pa gen lajan, oubyen tou yo pè kritik, yo pè moun, epi tou yo pa menm konfòtab avèk kò yo. Gen fi m konnen nan moman la ki pa menm vle mari yo wè kò yo, non. Tèlman yo wont avèk tete yo. M gon moun ki te di m konsa ke, you know, m ap fè mari m, m ap fè papa pitit mwen ban m kò m back, paske papa pitit mwen fè kò m eta sa, l fè m fè konbyen pitit. Moun nan gen 2 pitit sèlman. Li di m fè kò m, fè m fè konbyen pitit. Si w wè ki jan tete dam nan vide. Si w wè eta vant li, mak pitit, vant li tonbe, kounye a la li wont pou l kanpe devan yon nèg pou w ap wè eta kò l. Li fè w konnen ke li ki a ki figi li pral kanpe devan yon lòt nèg pou w ap gade kò l eta sa. Ou konprann sa m di lan? Sa vle di la, gen moun se pa fè yo pa ta fè operasyon an non podyab. Se mwayen yo pa genyen oubyen tou se kritik yo pè pou moun pa kritike, pou moun pa bagay. Yes, ou ka toujou al fè operasyon an, ou kenbe l prive, moun pa bezwen konnen ou al fè l. Bon mwen menm, kòm mwen se yon figi piblik, li toujou bon pou m fè videyo, paske nan videyo sa m ap fè a, lè nou gade videyo yo, m get pay, yo ban m, yo peye m pou sa. So, mwen menm, goal mwen se poste videyo epi fè kòb. So, m ka konprann, m ap kouri pou opinyon pa nou, men fòk mwen panse a fè lajan m tou. Paske lè m pa poste, m pa fè kòb. Menm lè ke m konn toujou jwenn chèk k ap soti nan YouTube, menm si m pa poste, men e pa menm jan, cheri. So, pa panse ke, oh, sa l te genyen pa t ka kenbe l prive, sa l te genyen l al fè operasyon li, fòk li mete l nan YouTube, fò l mete l sou sesi. Men fò w konprann, YouTube se travay li ye pou moun YouTubè yo. Lè whatever videyo yo mete ou gade l, se lajan l ap k ap fèt. Ou konprann sa m di w la? So, nenpòt ti bagay ki ka atire piblik lan, fòk ou lage l. Menm si w ya pral pale anpil, se vre, fò w lage l pou moun fè lajan. Ou konprann sa m di w la? E sa ki fè, se sa ki ka motive m pou m lage videyo yo, paske menm si m konnen anpil moun pral pale, but fò m reflechi de ti kòb la tou. Paske nan poste, nan poste, nan poste, sa ki di w m pa pral fè prèske mwatye oubyen prèske kòb mwen depanse al fè kòb nan. Ou konprann sa m di w la? E sa ki fè, se sa ki ka motive m pou m lage videyo yo, paske menm si m konnen anpil moun pral pale, but fò m reflechi de ti kòb la tou. Paske nan poste, nan poste, nan poste, sa ki di w m pa pral fè prèske mwatye oubyen prèske kòb mwen depanse al fè kòb nan sou YouTube. Èske nou konprann sa m di nou an? Fòk ou panse smart. Anyways guys, mwen ap fè efò aktyèlman la, mwen genyen Faham sou mwen aktyèlman la, m gen tout bagay sou mwen byen rèd. E sa se ti tete mwen, kijan yo vin ye kounya la. M vrèman rèd. So, mwen toujou nan moman m ap. Ok guys, so, kamera m te stop. M panse ke m ap reflechi sou sa toujou. Selon jan m santi m, mwen ka chwazi pataje videyo operasyon avèk nou. Epi tou, mwen gen Instagram mwen kote ke mwen pral mete anpil videyo prive pou gade, se peye pou peye. Pou peye pa mwa pou gade bagay sa yo, paske videyo sa yo se de videyo enpòtan, m pa lage l piblik pou tout moun ka wè l.